Se pou m di w, menm si m mouri aprè m fin fè sa yo, m p ap regrèt, m pa mouri. M pral jis dans la tombe. Konprann tankou di lòt, m pral. Pastè Casimir nou wè se kòman bagay sa yo fè e kòman non bagay sa yo rele ankò menm? Se etè, se etè. Poto djak. Oh mezanmi m wè se bèl bagay nèt wi la. Bèl bagay ki gen isi a. M te difisil pou m te jwenn yo Sen Michel. E kibò w fè kòmann sa yo pastè Casimir? Non, m oblije achte yo. Ah ok. Okap m sot avèk yo. Ah Okap ou soti ansanm avè yo? Okap m sot avèk yo, se achte m oblije achte yo. Okontrè kounye a la, m ap tou pwofite di sa, aprè m fin koule dal sa, m ap gen lokasyon. Ah w ap gen lokasyon? Oh moun Sen Michel sove! W ap gen lokasyon tout machin? M ap gen lokasyon. Ok, sa se espas yo n ap montre w la, andedan lopital sila. Sa vle di ou pa t ka jwenn otè sa yo nan Sen Michel. Yo twò, paske moun yo pa fè kay tèlman bas ankò, kay yo wo. Ok. Fò etè yo 4 mèt pou yo ka reponn a egzijans konstriksyon yo kounye a. Ok, E sa m te jwenn isit lwe se te 3 mèt, men sa yo se etè 4 mèt ke yo ye. Sa vle di, nèg Sen Michel ki bezwen konstwi kounye a, ki bezwen lokasyon etè, plywood. Sa di, Pastè Casimir, yon moun ki te ka bezwen etè, plywood, m panse pi devan y ap twouve l nan men w isi a? Yo genyen l, yo genyen l la deja. Yo genyen l la deja. Aprè, on, dizon, aprè yon mwa, n ap dekofre tout bagay sa yo ap la. Ou konprann, nou pral kòmanse nan randisaj. E prepare mi yo paske nou vle wè si nou ka inogire lopital la nan fen ane a. Ta pa gen pwoblèm, nou ta swete. Nan fen ane a paske nou genyen tout materyèl pou lopital la deja, tout aparèy deja, fèmen nan chanm deja. Ou konprann, se nèke, se batiman nou bezwen fin prepare. Depi nou fin fè preparasyon pou batiman, tout bagay fini, apre sa tout materyèl ap debake. Ap debake nan lopital la. Lopital la. Nou gen tout bagay paske nou prepare pou sa. Dakò, Pastè Casimir. E n ap montre w chanm yo. Kòman sa ye? Pa bliye se pastè Casimir Remilus ki devwe, ki se yon sèvitè de Dye e ki mete sou pye epi kapab fè gwo konstriksyon lopital sila nan katriyèm seksyon Lalomas la, lan bay 1. Alò se la nou te deplase pou nou kapab vin wè espas sila, konstriksyon sa k ap fèt la. Nou ansanm avè pastè Casimir Remilus k ap fè ti va e vyen andedan espas la epi kapab montre nou kantite espas sila. E n ap fè w viv sa. Jan m di w la se Lalomas nou ye nan katriyèm seksyon an, bay 1, lakay pastè Romilus Casimir. E men li, men espas yo. Bòs yo reponn prezan ap travay. N ap avanse pou nou wè. Se espas n ap montre w, chanm n ap montre w. Nou p ap gentan fin montre w tout kantite chanm yo, men n ap ba w yon ti zoom sou kantite n ap twouve yo. Sa se pastè Casimir, travayè nou pran pou kapab mete ranblè andedan chanm yo nou wè a. Wi. E se sa. E se pou m di w sa, li kreye djòb tou. Paske nou kreye travay Lalomas, e sa pèmèt moun yo, yo debouye yo, gon bann jèn ki te konn pati ale an Dominikani, yo pa ale an Dominikani ankò. Sètadi ou menm ou vin ou pote yon ti, ou pote èd pa w ba yo lan mezi ou kapab, yo kapab jwenn mwayen pou yo kapab siviv avèk tèt yo. Lè w gade kamyon sa yo, se materyo sa yo se Okap yo soti. Materyo sa yo se Okap yo soti? Se Okap yo soti. Konprann? E pastè Casimir, tout espas sila yo, kisa ou panse fè nan espas sa yo, pastè Casimir? Pa egzanp, nou kite espas sa la, soti la pou desann isi, nou kite l pou ankò, m te kapab di pis daterisaj elikoptè. Ah, nou kite espas sa yo pou lè yo vin avè maladi yo, pou sa fèt pi rapid, sa se elikoptè ka vin desann la, vin avè maladi yo. Egzakteman. Nou panse genyen anbilans pou al pran moun yo, ou konprann, pèmèt ke, ou konprann, nou genyen 7 kawo de tè, lè w gade sa k lòt bò nèt la ke w ap gade an, se 7 kawo de tè nou genyen andedan teren sa pou lopital la. Ah, trè byen. Nou gen anpil, sa w di se anpil espas ki rezève pou lopital la. Pou lopital la, paske ou konnen nou pale deja de linivèsite, nou pale de, m te kab di rezidans pou lè medsen rezidan, èske w konprann? Paske nou pa pe gen yon bagay kòmsi ki ouvè maten an epi aprè midi a l fèmen, men nou gen yon lopital k ap fonksyone 24 sou 24. Dakò, pa gen pwoblèm, pastè Casimir. E pa bliye nou di nou, nou twouve nou nan katriyèm seksyon Lalomas la, bay 1, kay pastè Casimir Romilus ki se yon pastè vrèman ki ap fè yon travay pou popilasyon Lalomas la. E nou oblije deplase pou nou kapab vin fè w wè kòman travay sa ap mache. E nan bay 1, kay pastè Romilus Casimir ki ap fè gwo konstriksyon sila, nou te deplase pou nou kapab fè w wè e jan de aktivite sila. Men kòman sa prezante. Nou panse tout moun ki pral gade nou, na va kite yon mo e pou pastè Casimir Romilus k ap fè yon gwo travay lan Lalomas la, espesyalman nan zòn bay 1 an. Alò, nou te kontan pou nou kab fè w wè imaj sila. Mwen mande nou pou nou kapab kite yon mo de remèsiman pou pastè Casimir. Mèsi anpil tout moun ki pral gade nou.